Franchman, dèfwa m rete m ap reflechi, m ap mande èske lavi sa a pafwa li pa enjis? Ou imajine w pou yon atis fin bay yon si bèl prestasyon konsa, yon si bèl spektak, e se konsa lavi l ta pral fini nan kèlke minit? Non, franchman sa a li depase m. Men Mikaben, kite m di w, sensèman, w ap grave nan memwa chak grenn Ayisyen. Paske drapo w te toujou nan men w, e w te toujou prè pou defann Ayiti nan nenpòt sikonstans. Yon lòt fwa ankò brother, m ap di w, repoze an pè, ke Bondye resevwa w nan wayòm ni. Ben, Madanm Mikaben ta pral adrese l rapid vit avèk tout moun pou l fè yo konnen ke li pa nan kondisyon pou l pale nan moman sa a. E l di, mèsi anpil pou priyè yo. Men, sispann rele m, paske nan moman sa a, mwen vrèman pa nan kondisyon pou m pale paske mwen pèdi mwatye nan mwen. Bagay lan tris, pa gen moun li pa afekte. Gen yon fanatik ki pa t pran tan pou l te tatouwe vizaj Mikaben sou po l. Yon fason pou l montre nan ki nivo ke l te renmen atis li. HMI la an dèy, atis yo ap kriye. Youn nan atis ki fè pati gwoup Carimi an, Richard Cavé, pral eksplike nou kòman Mikaben te motive avan konsè sa, kòman li t ap enjoy avèk Mikaben san ke li pa t konnen ke se te yon dènye fwa ke li menm li ta pral enjoy konsa avèk Mikaben. Ebyen, avèk anpil tristès, avèk anpil dlo nan zye, Richard Cavé ap eksplike kòman li regrèt lanmò atis lan. Kòman li regrèt franchman ke li pat pataje plis love avèk Mikaben, si l te konnen se konsa bagay la ta pral fini. Ann tande kòman Richard Cavé ap eksplike kòman sa te pase. Gen lè m te avèk Mika avan m monte sou podyòm, m ap bay blag dèyè. Men, nou pèdi, nou pèdi yon gwo nèg, nou pèdi yon, nou pèdi yon bon nèg, yon nèg ki toujou vle pataje, yon nèg ki toujou la pou l ban kout men, ki pa janm gade san okenn rankin, yon nèg ki pa gen, ki la toujou pou l ede moun. E li te ka fè l paske se yon nèg ki te toujou ka pwodui. Se yon nèg ki te gen anpil talan, yon nèg ke moun pa t konprann ke kijan misye te gen fòs pou l pwodui. Misye se te yon gwo gason, you know.